te konn pran li 12 goud. Men kounye a te 60. Epi, atansyon. A te gen moun la. Ah, gason m se vre m fache, vre m fache. Se vre. Pè a pa youn nan moun nou nan kote non. Non, m pa ta fè m mal. On ti bri limyè m konn rale 12 goud. Men kounye a m te 72 goud. Kote bagay sa prale? Kòman? Limyè w rale a ki. Non, se pa limyè, limyè, bagay pou. Oh. Ah, timoun nou pa konn bagay sa, pa konn bagay sa. Ah, lè m fin manje a, rale. Li gon ji anndan l. Mesye o, lè timoun sa yo pa konn bagay sa yo. Se kon sa w fin manje. Mwen panse a kèk moun nou nan kont, mwen oblije chita m sezi. Monchè pitit mwen, se bagay mwen leta manje peyi a. Pa fè m mal wi. Monchè, pè a pandan w di sa, sa m chita m ap reflechi talè a. Ti sa w ap reflechi a? On patnè ki kite on kòb ban mwen. Depi maten m pa manje. Woy! Sa vle di m tèlman gon grangou la. Men ou konnen pou kenbe diyite w, ou gen bagay ou oblije pa fè. Men lè m ap gad sikonstans lan, se eta peyi sa ye la, mwen m pa gen lechwa. Si m pa retire kòb la, m ap dòmi grangou. La se sou dout m ye la, èske m mèt retire oubyen pa, menm la m pa jwenn ankò, plantasyon kraze, ou prèske pa jwenn anyen ankò ki rete, tout bagay fini. Monchè! M ap di w sa pitan wi. Lòt jou la m vin nan ti mango a la wi. Mango a chaje tou wòz! Ah ah! Mwen fè de vire m al dèpanye pou m vin keyi mango wi. Bagay blanch! Blanch m tèlman sezi wi menm. Asid moute m, sik moute m, tansyon moute m 418 pa 312 wi, rapid vit wi. Ah! Ah! 418 pa 312. Wi. Tansyon m gentan moute rapid vit wi. Ah! Ou te gen kalkilatris nan men w?